course. So ou konn sou Instagram ou di, m ta renmen fuck avèl. So lè li vin ekri w lan, sa dirèk, pa t gen hello, how are you, tèl bagay. Non, pa t gen bagay. Se tankou, ban m di w kòman bagay la fèt. Se tankou ou se mennaj mwen la, n ap, kèt! Ou se mennaj mwen, epi m wè yon moun, mwen di w, m vle tèl moun. Yeah. Ou konprann? Epi m di w konsa, nou pral fè plan a nou de. Yeah. Nya, men ou di. So, non sans, se nou menm ki set up manzè. Like, pou n kraze l. Yes. Yeah. Like, ou di m ale pito, m di w non, fè l vini pito. Pito. Yeah. Wow. So, kesyon nan se anvan l te vini an, èske te gen mesaj anvan? Non. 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 So li just vini di yo ann konyen. Pandan m ap nan telefòn, like, nan telefòn, m di l fè l vini pito. Epi m poko bat je m, li di m, m vle w fè m, ou di, mennen, ou di m konsa. Li di w ap pale avèk mwen nan telefòn. Yes. Ou di konsa, li tou ekri w. Ou di, yes, ou di m konsa, ou vle m montre w ke l ap fè l kounya? M di w yes, fè m wè sa. Li di, epi l annik di m, gade, verifye mesaj ou. Epi w al nan request. Manzè ekri m. Epi lè manzè ekri m, m pran tan, m pran san, m fin di non. M di, ah! M di non. Bon, yo pa. Non, poukisa? Poukisa? Donk, ou sa m reyalize, the fact that kounye l ap di ke li te gentan renmen a misye chanje the whole nan tout naratif la. The fact that kisa? The fact that li di ke li te gentan renmen a misye, chanje naratif lan. Ke jan l te naratif lan te parèt, e kòmsi se de moun ki ansanm, epi yo tcheko tankou ti bouzen vin fè tout. Non sèlman li pa, non sèlman li te toujou avèk misye the whole time, epi tou misye pa t janm a manzè. Ah, li pa t janm a manzè. So, bagay la chanje tout story an nèt. Ok, se konsa l te toujou ye. My question now, poukisa te gen yon ezitasyon lè l te ekri w lan? Kiyès? Pou mwen? Wi, pou nan bon sans pa m nan. Se paske nan menm moman an, pandan l ekri m nan, ok, li ekri m nan jodi, mwen fè 2, 3, 4, mwen fè 4 jou. M poko janm. E sa fè gon mesaj ou ka wè ki di konsa ke, ah, yon mesaj ou wè ki moun ap sikile. Mesaj sou entènèt la? Wi, gon mesaj ki sou entènèt la k ap sikile kote li di konsa ke, nou ka wè mesaj sa ki te lage dènyèman la yo, kote li di konsa ke, ah, HB pa sou sa, tcheke yon lòt moun. Paske lè l ekri m nan m pran anpil tan pou reponn. Like pou m reflechi, pou m wè bagay sa yo, pou m reponn. Men apre yon tan ou konnen, bagay, m di, you know what? M di ok pa gen pwoblèm, m wè a manzè. Men lè premye fwa m wè a manzè a, se dènye fwa, on sèl fwa m wè a manzè. Premye fwa, dènye fwa. Dènye fwa. Èske manzè te konn ou avan sa? Manzè konnen m te nan wout deja. Sa e kounye a. Kounye a, dezyèm dediksyon. Pa twò vit non paske m gen kesyon wi nan pati sa. Gen kesyon nan pati sa yo frape. Yeah. So my question was, lè w te vin resi reponn li an, Èske se te over the phone oubyen w te reponn li by text? Kisa ou te reponn li lè l di w sa? Lè l di w, sa l te di w, she wanna fuck? Yeah, she wanna fuck. So, with my, non, li di my baby daddy. Yeah, me and my baby daddy. Ok, so sa w te reponn li lè w te finalman reponn li? M di w ou ekri m twò dirèk. Ou di sa? M di oh, m pwopòz like, m di w ekri m twò dirèk. Ou pwopòz ou pa konnen. Men Tonton te gentan konnen l pa Of course, li voye l. E voye l. Pase nan jan yo di m li level li ye a nan m panse se li kap play poutan se ou kap play. Mwen kap play. She's controlling the whole thing. But the thing is, she said ou te premye fanm ke l te fè bagay avè. It's not! Cheri, mwen gen plis ke 10 video ke map gade a pwòp je pam ke m konnen l paka fè manti, si l di map fè manti ke yo fè sa yap fè a and map pwouve l. It's not, m pa renmen, m pa premye. Oh ou pa premye fanm nan? Non. Ay mwen.